Alelouya, glwa. Mèsi, Senyè. Alelouya. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent et qu'écument se soulève jusqu'à faire trembler les montagnes. Et les fleuves dont le courant réjouissent. La cité de Dieu, le sanctuaire du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent, ils font savoir, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une retraite. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravales qu'il a opérées sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc, il a rompu la lance. Il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une retraite. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une retraite. Alléluia, merci Seigneur. Nou di bonswa, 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 bonswa ak tout zanmi nou yo, ak tout sòlda nou yo, ak tout frè ak sè nou yo. E nou di Bondye mèsi paske li ba nou chans nou kapab sou panèl la. E nou konnen panèl sa a ki se Adoratè Tan an, nou di Bondye mèsi paske ba nou privilèj. Jan nou te anonse w konplètman, anfen, nan pati de priyè, moman de priyè. Nan moman sa a, nou di Bondye mèsi paske l kab sovgade lavi nou, li fè nou kapab vivan. Malgre tout sa k ap pase, malgre gen de moman difisil ke n ap pase, kèlkeswa kote ou ye a, depi se Ayisyen ou ye, depi se kretyen ou ye, ou konnen de moman difisil anndan vi w. Alò, nou di ke non Bondye swa beni. Nou konnen pa gen anyen ki ka pase kretyen an, pa gen anyen ki ka rive w san yon pèmisyon. Nou di Bondye mèsi pou sa. Alò, nou konnen anndan moman sa yo, fòk nou plis kapab fokis nou de lapriyè. Nou konn moman sa yo, yo pa ka rete san nou pa lapriyè. Se pou rezon sa nou te anonse w sa konplètman. Se rezon sa, kounya la, si w wè nou kapab kòmanse travèse, an nou met tèt nou ansanm pou nou travèse. Bondye beni w, Bondye sovgade w, ke Bondye pwoteje w. Moman sa yo, jan nou t ap di w la, nan premye anons ke nou te anonse w la, n ap priye ansanm. Nou p ap priye paske pou pa jwenn pèsekisyon. Nou pa vin priye ansanm avèk ou menm pou di, priyè sa a, apre w fin tande l, ou p ap pèsekite ankò. Men non, nou konnen nou gen yon advèsè ki se Satan Ledyab. Advèsè sa a, nou konnen jiska la pòt di syèl, advèsè sa ap toujou atake nou. Men alfinal, batay la se pou kretyen. Se pou moun ki pèsevere astalfinal. Se pou moun ki pèsevere jiska lafen, se pou yo ke batay la ye. N ap priye ansanm pou kab sovgade lafwa ou, pou ka ogmante lafwa ou. Paske san lapriyè, kretyen an gen yon bagay, gen yon tou vid nan li menm. Gen yon bagay ke w ap manke. Paske lapriyè a, se li menm ki kontanple w. Lapriyè se li menm ki plen vid ou yo. San lapriyè ou pap ka reziste lè advèsè a ta vle pilonnen w. Lè li atake w, san lapriyè ou pap ka reziste. Se pou rezon sa a n ap di w sa, an nou met tèt nou ansanm, frè m yo, sè m yo, sòlda m yo, sòlda ki ann Ayiti, kèlkeswa kote w ye, sòlda ki Sendomeng, sòlda ki Chili, sòlda ki Brezil, sòlda ki Kanada, ki an Frans, Ozetazini, kèlkeswa kote w te ye a. An nou met tèt nou ansanm pou n kapab priye. Nou te anonse w sa, se pa kounye a nou gen plis ke 1 an depi nou te anonse w sa. Depi lè nou te sou panèl la, e adoratè tan an, konplètman nou toujou anonse w sa. Depi w klike sou adoratè tan an, donk ou klike sou Maestro John, w ap jwenn pati priyè sa yo. W ap jwenn priyè sa yo, kèlkeswa nan lè ou ta kapab tande priyè sa. Gen de fwa se pandan l fè midi ou pran yon ti poz nan travay ou a, epi se konsa ou kab vize telefòn ou epi ou tonbe sou priyè sa. Kèlkeswa alè ou te jwenn priyè sa yo, kit ou jwenn li a midi, kit ou jwenn li a sizè, kit ou jwenn li avèk katrè, priyè sa yo kapab rekonfòte w, y ap kapab moute batri w, remoute batri w. Ou menm ki te dichaj pandan w pral dòmi, ou menm ki te dichaj tou pandan ou leve le maten, priyè sa yo kapab rekonfòte w. Priyè sa yo kapab remoute batri w. Yes. Ou menm ki te fatige, ou menm ki te echaje, ou menm ki te dezespere, ou menm lavi a bay yon gwo kal, ou menm lavi a ap malmennen, ou menm predestine w ale, ou pa konn sa pou fè, pandan w ap tande priyè sa a, ki se moman de priyè avèk Maestro John e frè Joly, m panse konplètman avèk priyè sa ou kapab rekonfòte lè ou kapab tande priyè sa. Amèn glwa alelouya glwa. Alò sou panèl la sou chèn YouTube sa nou pral tande priyè sa yo. Gen priyè ke nou pral fè petèt pou moun predestine yo gache. Sa vle di sa Dye te destine pou ye. Gen de fwa limitasyon familyal ou donk jenerasyonèl kòrèkteman gache sa ou ta dwe ye. Gen de fwa se w ap fè gwo efò, men tandike sa Dye destine pou ye a, plan lavi w, plan destinasyon w, dyab rasyal gache li. Dyab bò papa, dyab bò paran, dyab nan bitasyon, yo gache l. Malgre tout tan fè e defè, ou wè w travay vre, men ou pa ka anyen anndan vi w. N ap di w sa, gen yon solisyon. Jezi se solisyon, lapriyè se solisyon tout bagay. Pa gen pòt ki fèmen ke l pa louvri l. Se pou rezon sa, n ap kapab al priye ansanm, kòrèkteman sou panèl la. Alelouya glwa. Mèsi Senyè. Ala w gran, ala w mèveye. Nou di w mèsi pou sa. Alelouya. Mèsi Senyè. Alelouya. Nou pral priye ansanm wi. Nou pral priye ansanm. Kote w ye a, prepare w. Kit ou te nan travay la, kit se bò dife a ke w ye, e kit ou sou andam nan, kèlkeswa kote w ye a, prepare w. Bay Dye yon ti tan pou l travèse. Bay Dye yon ti tan pou l travèse anndan lavi w. Bay Dye yon ti tan pou l travèse nan pwoblèm nan. Bay Dye yon ti tan pou l travèse nan maladi a. Ou menm petèt se sou kabann lopital ou ye. Ou menm petèt se nan prizon ou ye. Ou menm petèt se yon imilyasyon. Ou menm petèt se yon desepsyon. Alelouya. Pran yon ti tan pandan w ap tande pati sa a, pran yon ti tan. Alelouya. Mete zouti a atè pou pran yon ti tan pou kalkile. Alelouya. M pa konn nan sitiyasyon ou ye, M pa konn ki desepsyon. Alelouya. M pa konn nan ki angwas. M pa konn ki moun la ke dlo toujou nan zye l. M pa konn ki moun la ki santi l ap moute lesyèl pa do. M pa konn ki moun la malgre i gen manje lakay li l pa ka manje. M pa konn ki moun la ki pa gen somèy pou yon bagay ke l ap trakase. Men l ap di w, Jezi se solisyon pou tout pwoblèm. Jezi se gerisè. Pa gen maladi ki enkirab avèk li menm. Se rezon sa a, pran yon ti tan pou fè yon imajinasyon. Pa gen desepsyon Jezi pa ka vire an jwa. Li ka vire desepsyon an resepsyon. Se rezon sa a, an nou pran yon ti tan. Yon ti tan de refleksyon. Yon ti tan pou imajine. Pou imajine w, pou wè kote w sòti e kote w prale. Ti tan sa a, an nou fè l ansanm. Alelouya. Nou pral pase yon ti tan. Nou pral pase yon ti tan. Yon ti tan de priyè. Wi, wa dè wa. Mèsi. Ooh, an nou prepare nou. An nou prepare nou. M ap tann ou wi, ann prepare nou. Ann prepare nou. Ou k ap tande moman de priyè sa a, an nou prepare nou. M pa konn sa w ap fè, si w ka lèse l, epi pou n kab priye ansanm. Alelouya glwa, mèsi Senyè. Dye 3 fwa sen, Pè de glwa, Papa nou ki pi wo nan syèl yo, nou beni non w din fason espesyal, din fason agreyab, paske w ba nou privilèj jounen jodi a pou n sou panèl la, pou n sou panèl sa a ki se adoratè tan an. Senyè, men nou nan moman de priyè. Menm jan nou te di ak tout sòlda yo, ak tout moun ki te branche sou adoratè tan an, nou gen de moman de priyè ke Dye te revele pou nou te pase avèk nou. Men nou pa t janm ko travèse. Men Senyè, kounye a ou ba nou manda pou nou kab travèse moman de priyè a. Nou t ap karese sou sa pou nou te wè kòman pou nou te kapab travèse, men sa pa t janm kapab fèt. Kounye a ou ba nou manda, Dye de Dye. Nou di w mèsi, Dye de Dye, pou gras ou, pou amou, bonte w, fidelite w, Dye de Dye. Pase ankò, nou ankò vivan. Dye de Dye, menm jan ou te ap pale pou l di, si van lavi sa a pa pote nou ale, si van eprèv sa yo pa pote nou ale, se gras a ou, Senyè. Moman sa yo, se moman pou nou ka plis ogmante nou lafwa nou, Dye de Dye. Anndan moman sa, Dye de Dye, nou leve chak moun k ap tande nou nan lè sa. Ke priyè sa ogmante lafwa yo. Ke priyè sa, Dye de Dye, kase chenn yo. Ke priyè sa seche dlo nan zye yo a. Alelouya. Ke priyè sa, Dye de Dye, nan imilyasyon yo ye a, nan desepsyon sa, nan pwoblèm sa, nan maladi sa, pandan y ap tande priyè sa, ki se moman de priyè avèk Maestro John, ki se moman de priyè, alelouya. M ap mande w tanpri, Dye de Dye, tanpri, Wa de wa, chak moun ki kite travay yo pou y ap tande moman de priyè sa. Gen moun ki t avè yon tiwèl nan men l, li mete l atè. Gen moun ki te bò dife a, li oblije kanpe pou l tande pati de priyè sa a. Tanpri, Dye de Dye, ke ou va travèse kounya. Ou va travèse nan lopital kounya. Ou va travèse nan prizon kounya. Ou va travèse nan travay yo kounya. Ou va travèse pou moun nan ki gen dlo nan zye yo, ki pa konn sa pou yo fè. Ou va travèse pou pèp ayisyen kounya la ki nan imilyasyon, ki nan desepsyon. Alelouya, pou chak ayisyen ki nan desepsyon, sitou nan Sendomeng. Ay, gon desepsyon frèlte, gon desepsyon ki atwòs pou pèp ayisyen. Alelouya, Gen ki pa konn sa pou yo fè, Dye de Dye. Ou menm ki se gran konsolatè de branch, kounye a, Dye de Dye, ou va konsole pèp ou a. Ou va konsole pèp ayisyen, Dye de Dye. Ou va konsole pitit ou yo ki nan desepsyon kounye a la. Gen si yo te kapab al Ayiti, yo ta prale, men yo pa kab ale. Malgre yo nan desepsyon, yo pa ka ale. Gen Ayiti, Dye de Dye, si yo te jwenn pou yo te vini pa bò isi, yo t ap vini. Men, sot Ayiti vin Sendomeng, se yon desepsyon. Sot Ayiti al Chili, se yon desepsyon. Sot Ayiti al Brezil, se yon desepsyon. Sot Sendomeng al Ayiti, se yon desepsyon. Pè de glwa, nou pa konn sa pou nou fè. Nou pa konn sa pou nou fè, Dye de Dye. Men ou se gran konsolatè, Dye de Dye. Ou menm ki di, Venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Anndan moman sa, Dye de Dye, nou lage nou nan men w, Jewova. Kèlkeswa kote nou ye a, nou lage l nan men w, Dye de Dye. Gen moun ki di, m pa konn sa pou yo fè ankò. Sot Ayiti, janbe al ka vwazen an, e pa solisyon. Sot ka vwazen an, ale an Ayiti, e pa solisyon an. Men nou konnen ou se solisyon an, Dye de Dye. Papa, anndan moman sa, nou leve nan men w, Dye de Dye, chak sòlda yo. Nou leve nan men w, Dye de Dye, chak sòlda k ap fè efò nan tan sa. Nou leve nan men w, Dye de Dye, lapriyè pa janm twòp, k ap fè yon bèl efò. Alelouya. Nou leve nan men w, Dye de Dye, pastè Philippe ak tout ministè li. Nou leve nan men w, alelouya, nan men w, Dye de Dye, gwoup de priyè de pou Kris. Nou leve nan men w, Papa, chak ministè k ap fè efò nan tan sa, Dye de Dye. Kit se Ayiti, kit Ozetazini, kit se Sendomeng, kit se Kanada, kit kote l te ye a k ap fè yon efò. Nou leve nan men w, Dye de Dye. Avèk nou, o Dye. Nou leve nan men w, Dye de Dye, tout ministè yo, tout minis, tout evanjelis, tout apot, tout doktè, tout pastè k ap fè efò nan tan an. Nou leve tout nan men w, Papa, avèk nou, o Dye. Nan lè sa a, Jewova Rafa, Jewova Jire. E pa paske nou bon ni nou diy. Nou konnen se yon gras, yon favè. Alelouya. Men tanpri souple, avèk nou, o Dye. Nou leve nan men w pa Maestro Jude nan men w. Nou leve nan men w pa Maestro Eneldo nan men w. Nou leve ministè l nan men w, Dye de Dye. Nou leve tout mesye nan men w, Dye de Dye. Chak moun nan k ap tande nou, chak sòlda, nou leve yo nan men w, Dye de Dye. Ki pran tan pou l tande nou, nou leve nan men w, Dye de Dye. Avèk nou, o Dye, pale sou sèl, Pè de glwa. Se konsa ke nou te priye w. O non de Jezi. A li sèl swa la glwa, de mentènan e a jamè. O non de Jezi. Amèn. Amèn. Mèsi Seyè. Se te yon reyèl plezi pou n te ansanm sou panèl la ki se Adoratè Tan e se ansanm n ap beni. Se te yon reyèl plezi. Ou ka tande nou sou Adoratè Tan. Ou ka tande nou sou Maestro John Moman de priyè. Se toujou menm nan. Ou ka tande nou sou Maestro John Moman de priyè. Ou donk ou ka tande nou sou Adoratè Tan. Depi ou klike sou Adoratè Tan, w ap jwenn priyè nou. Si w klike sou Maestro John Moman de priyè, w ap jwenn pati priyè sa. Ke Bondye beni w. Ke Bondye sovgade w. Rete avèk le san. Ke san an kouvri w. Ke san an anvlope w. Ke san an anchene w. O non de Jezi. Amèn. Alelouya glwa.